Si w pale pòtigè anvan menm ou rive Brezil, m pral di w kòman w pral fè kòb pi fasil. Ok? Ann fè yon ti pale pòtigè ansanm. Oi! Bom dia! Tudo bem? E seu dia, como tá? Ótimo, legal! Bonjou, bonswa a tout moun ki tonbe sou videyo sa jodi a. Transfòmatis vin di ou poukisa li trè enpòtan pou w aprann pale pòtigè, kit ou te konn li, kit ou pa t konn li, kit ou pa t janm te konn pale lòt lang nan vi w, depi w gen ide vini Brezil, fòk ou pale pòtigè. Mwen pral di w pou ki rezon. Premye bagay pou w konnen, Brezilyen pa pale lòt lang. Brezilyen pa pale espanyòl, fransè, anglè, alman, Jackie Chan, yo pa pale ankenn lòt lang, yo pale sèlman pòtigè. Si w pa pale lang lan, ou p ap ka fè anyen o Brezil. Lòt bagay, si w pale pòtigè anvan menm ou rive Brezil, m pral di w kòman w pral fè kòb pi fasil. Ou pa pral nan chita rete ap tann kilè pou pale pòtigè pou w ka jwenn yon travay oubyen pran nenpòt, annik vini ou pran nenpòt travay. Non. Ou wè si ou konn ranje aparèy elektwomenaje, ou fè bagay enfòmatik, ou travay nan kosmetoloji tankou fè zong, ou fè cheve, ou fè tout travay sa yo, depi w pale lang lan, w ap annik rive Brezil, ou ouvè biznis ou byen fasil, byen rapid. Lòt bagay ankò, si w pale pòtigè, ou gen ti, ou pa bezwen fò nan pale. Depi w konn pale pòtigè, ou otonòm, ou endepandan. Menm si se yon Ayisyen parèy ou ki fè w rantre isi a, oubyen ki ba w yon sipò pou desann lakay li, w ap ka sòti w al nan Polícia Federal, w al fè pyès ou, byen fasil, w ap annik parèt ou pale pòtigè, y ap konprann ou e y ap ba w asistans. W ap kapab ale fè kanè bank ou, al nan bank ou pale, ou di ou bezwen fè kanè w, eksetera. Paske moun yo, tout bagay fonksyone nan peyi a an pòtigè. Depi w pale lang lan, ou endepandan. E endepandans se yon bagay ki trè enpòtan nan lavi w, paske w pa pral tann yon moun rann ou sèvis, mennen w yon kote. Depi w pale a, w ap ka pran tren, w ap pran metwo, w ap pran bis, w ap sikile nan peyi a alèz. Youn nan bagay ki trè enpòtan ankò pou w pale pòtigè anvan menm ou vini Brezil, se ke depi w rive ou kapab etidye pou jwenn yon travay nan domèn ke w te gentan etidye Ayiti. Yon egzanp, mwen te nan syans enfòmatik, ok? Kounya la, mwen rive Brezil, mwen ta renmen kontinye travay nan syans enfòmatik, men fòk ou fè yon etid o Brezil pou al travay nan domèn sa. Alò, mwen te antre, mwen jwenn yon inivèsite gratis, mwen aprann, pandan m ap aprann, mwen travay nan syans enfòmatik. San m pa bezwen al travay nan yon restoran, m pa bezwen al chèche yon lòt travay ki pa t nan domèn mwen avan. Ok, sa vle di m pale pòtigè, m antre flèch flèch nan peyi a. Epi pa koute moun ki pral ba w pawòl, o, lè w vini Brezil, w ap pale pòtigè. Wi, lè w vini, w ap pale pòtigè. Men, w ap pran tan, e pòtigè w la ap sòti dwat e gòch. Se pou tout rezon sa yo ki fè Transfòmatis ofri w yon kou ki dire sèlman 5 mwa, ki se yon metòd ki vrèman adapte pou Ayisyen. Ou kapab pran l an liy oubyen prezansyèl. Nou gen l an prezansyèl, se sèlman Ayiti, Petyonvil. Epi an liy, nenpòt kote w ye nan mond lan, ou kapab toujou aprann pale lang lan. Ok? E kou sa, li gen yon pri ki trè aksesib e yo ba ou sètifika. Se yon bagay ki trè enpòtan. Yo ba w sètifika ki montre ke w te swiv yon kou pòtigè e w pale pòtigè. Mwen garanti w nan 5 mwa sa, w ap aprann, w ap ka fala ansanm avè m. Ok? Ann fè yon ti. Alò, mwen menm se nan Transfòmatis mwen te aprann pale pòtigè. E pòtigè m lwil. M p ap ba nou manti. E pa dyòlè. Pòtigè m lwil. Ebyen, vin enskri nan kou a, ekri nou sou nimewo sa yo ki nan ekran, enskri, epi rapid vit ou pale pòtigè w. Lè w vini Brezil oubyen si w gentan Brezil, w ap wè kòman w ap pran yon lòt level. Mèsi paske w te gade videyo sa a. Transfòmatis remèsye w. Pa bliye pase enskri. Tchao!